Lè w panse ou jwenn moun pa w la, toudenkou, ou tankou yon moun ki paralize. Ou pa wè anyen ankò. Ou damou nèt. Men èske se vre? Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Èske se lanmou tout bon? Avan nou pale de sijè a, n ap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Èske se lanmou tout bon? Kisa w t ap di lanmou ye? Kisa w t ap di senp santiman ye? Selon ou menm ki diferans ki genyen ant de bagay sa yo? Siman ou pa t gen twòp pwoblèm pou reponn kesyon nou sot poze yo. Dayè li fasil pou yon moun wè diferans ant lanmou ak yon senp santiman. Lè l pa nan sitiyasyon an, men bagay yo ka chanje. Lè w panse ou jwenn moun pa w la, toudenkou, ou tankou yon moun ki paralize. Ou pa wè anyen ankò. Ou damou nèt. Men èske se vre? Èske se lanmou oswa yon senp santiman? Ki jan w ka fè diferans lan? Kounye a, ou kòmanse enterese nan moun ki pa menm sèks avè w. Ki jan w pral fè pou w jere gwo santiman sa yo ou vin genyen an? Olye w fè kòmsi santiman yo pa egziste, paske si w fè sa, yo ka vin pi fò lakay ou. Li ta bon pou w konsidere yo kòm yon bèl okazyon pou w aprann kèk bagay konsènan atirans. Yon senp santiman ak lanmou. Lè w byen konprann twa bagay sa yo, ou ka evite soufri pou granmesi. E sa ka ede w jwenn vrè lanmou pi devan. Èske w te konnen, jèn ki nan renmen san rezon, se kòmsi se pratik y ap fè pou yo divòse lè yo marye? Gen jèn ki di, mwen menm ak zanmi m yo, nou toujou ap pale de tifi. Nou eseye pale sou lòt bagay osi. Men depi yon bèl tifi pase, nou bliye sa n t ap di a. Li nòmal pou yon moun ki bèl atire w. Pwoblèm nan sèke, jan w wè yon moun, se pa toujou konsa l ye vre. Sa k fè nou di sa? Paske aparans kapab twonpe moun. Gen jèn nan laj 12 an ki te fou pou yo renmen. Men lè foli a pase, yo vin rann yo kont sa k te lakòz rezon an se paske tout zanmi yo te enterese ak ti gason. Gen ti gason ki di tou, Mwen te fè foli pou anpil tifi, men pifò fwa, se pou aparans yo sèlman mwen te tonbe. Kou m te fin konnen kiyès yo ye vre, mwen te vin rann mwen kont se pa moun pa m nan vre. Senp santiman sanble ak lanmou. Anfèt, lanmou gen santiman ladan l. Men sa ki alabaz senp santiman diferan ak sa ki alabaz lanmou an. Senp santiman baze sou aparans. Epitou, li pa wè pwen fèb lòt moun nan e li egzajere pwen fò moun nan gen lakay li. Se sa k fè senp santiman menm jan ak yon kay yo fè an sab. Li pa solid. Sa rive gen moun ki atire pa yon moun jodi a, epi yon mwa annapre ou santi menm bagay la pou yon lòt moun. Mwen panse lè se lanmou tout bon, gen yon bon jan rezon ki fè moun nan atire. Se pa yon rezon egoyis pou moun, plis tan ap pase lanmou tout bon an ta dwe vin pi fò. Okòmansman, nou bon zanmi, epi ti kras pa ti kras ou kòmanse renmen moun nan pou sa w konnen sou li e ou kòmanse gen yon seri santiman ou pa t janm genyen avan. Lanmou baze sou bon jan konesans ou genyen sou yon moun, sa vle di pwen fò l ak pwen fèb li. Se sa k fè nou pa sezi lefètke Labib pale de lanmou plis pase santiman. Li di lanmou gen pasyans ak byenveyans, li sipòte tout bagay, li kwè tout bagay, li espere tout bagay, li andire tout bagay. Lanmou pa janm fayi e se sa yo sèlman kèk nan bagay Labib di sou lanmou. Lanmou fè yon moun aji selon sa l konnen sou lòt moun nan. Li pa aji san konprann oswa je fèmen. Lanmou ka reziste devan pwoblèm, alòske senp santiman gen tandans disparèt depi gen chanjman oswa pwoblèm. Sa pran anpil tan pou vrè lanmou an devlope. Pa swiv aparans men swiv konsyans ou pito. Aprann konnen kiyès moun nan ye toutbon. Bay relasyon an tan pou l vin djanm. Sonje yon senp santiman la pou yon ti tan. Men tank tan ap pase, vrè lanmou an ap vin pi solid. E li se yon chenn ki ini moun yo yon fason ki san fay. Ou mèt gen asirans ou ka jwenn lanmou toutbon an si w aprann ale pi lwen pase senp atirans sa w wè ak senp santiman sa w santi. M ap kite w ak grenn kesyon sa a, Sa k fè anpil nan renmen moun fè pandan yo adolesan toujou kraze? M ap tann repons ou. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze tousuit pou yon lòt videyo. A la pwochèn!